L'invité de ce matin à l'émission Matin Débat, madame, monsieur. 7 octobre. Ce jeudi 7 octobre 2021. 3 mwa jou pou jou. 3 mois après l'assassinat du président Jovenel Moïse, jou pou jou, monsieur Gabriel Moïse, le frère du président Jovenel Moïse. Ici, Matin Débat. Gabriel, kòman nou ye? Nou anfòm, bam, nou anfòm. Mwen avanse, avanse sou mikwofòn nan. Mwen avanse sou mikwofòn nan. Ok, nou kòrèk, nou kòrèk. Ranje mikwofòn nan pou chèf la, mwen tanpri. Ok. Gabriel Moïse. Gran frè. Ou se gran frè prezidan Jovenel Moïse asasine le 7 juillet 2021. Wi, se si. Gran frè Jovenel Moïse. Se si ke m gen 60 an, misye gen 53 an. 53 an. 53 an. Kijan w viv asasina sa? Kilè w pran nouvèl asasina a? E lè w te pran nouvèl la, kijan w te santi w? Bon, pratikman, m pran nouvèl la a 1 è di maten. Le 7, 7 fevriye, mèkredi 7 fevriye. Ok. 7 7 jiyè. M pran nouvèl la a 1 è di maten, epi m still bwè yon kou gòg. Ou bon kleren? Ah ya, m fè yon gwòg epi m retounen kouche. M di sèlman, m te konnen misye ap asasine, men m pa t konnen si se sou pouvwa. Ou te konnen Jovenel Moïse t ap asasine? Oh, kòrèk! Ou te konn sa? Oh ya, m konn sa. M konnen misye ap asasine, men se pa pandan l nan pouvwa. M konnen aprè pouvwa l sipoze asasine. Ok. Ya. Nan demen maten sa k pase lakay ou? Nan demen maten sa k pase? Bon, nan demen maten, 5 è di maten, m still pran lari epi m gade lari a, men m wè tout moun ap kriye. Kwaze men, bagay, m pa konprann. Men ekoute, lè w pran nouvèl la, ki kote w te ye? Se nan Nòdès oubyen Pòtoprens? Nòdwès. Ou te Pòdepè? Pòdepè, Pòdepè. Ya, m te Pòdepè. Epi m sòti, m wè lari a jan l ye. Bon, pou evite ke moun yo twò rive sou mwen, epi m reantre ankò. Ok. Ou te pase isi a nan emisyon Maten Deba, ou te nan Maten Deba Pòdepè. Yeah. E ki relasyon w te gen avèk Jovenel Moïse kòm frè w, kòm ti frè w, pandan ke l te prezidan? M te gen relasyon avè l an frè, men m pa te gen relasyon avè l antanke prezidan, non. Konprann? Nou te gen relasyon, nou pale, nou pale antre nou. Ok. Nou pa nan politik, nou pa pale de fòm de choz sa yo. Ok. Konprann? Paske m te toujou elwanye m pandan misye prezidan pou moun pa twò wè m kole sou li. Ok. E se rezon sa ki fè m gen enpresyon m te viv pi anpè. Ok. Sa k te fè w kwè ke li t ap asasine kanmenm? Yo t ap asasine l kanmenm? Sa k te fè w kwè sa? Se paske nan tanperaman misye, li pa vale, li pa bwè. Nan tanperaman l, li pa vale, li pa bwè? Non, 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 non. Otomatikman bagay la pa dwat epi l bay li egzakteman. Li pa bezwen konnen si l ap deranje X ou Y. Ya, m konnen m si ke gen anpil moun misye pale de yo, se si ke moun yo pa ta pral tolere sa. Gen bagay Louko, ou kapab di yon moun a de. Epi otomatikman ou fin di l a de, epi sa rete antre nou. Eben. Men otomatikman ou pibliye l, w a pral mouri. Eben. Ya, sa klè. Donk lè w wè prezidan an ap pran dè pozisyon, ap denonse dè moun. Ah, kòrèk. Konprann, sa pa. Donk ou te konvenki ke, ou te gen konviksyon ke. Misye gen pou l mouri, pou l asasine. Pou l asasine. Ya, sa klè. Men w pa t konnen ke l t ap asasine konsa, ni egalman sou pouvwa. Non, non, sou pouvwa. Men sa k vin pase ki fè w wè jwèt la fèt mal konsa, se paske menm moun ki sanse asasine misye yo pa t prepare aprè Jovenel Moïse la. Ok. Se te sèlman wè tiye misye epi se fini. Imajine yon moun mouri a 1 è di maten, yon moun asasine, yon prezidan, se pa yon sivil, asasine a 1 è di maten, a 5 è de laprèmidi, konsta pral fèt. Sa sa siyifi? Menm si se yon chyen ki te mouri a, sa sa ye? Ou konprann? Li pa ta dwe pran tout tan sa a. Ditou! Kote w wè m chita la avè w la ki 7 oktòb la, ou konprann, misye mouri atè toujou. Jiska prezan? Non, men misye mouri atè, pèsonn moun pa leve l jiska 5 è. Ou konprann? Alò, m vini nan radyo a la, se paske m konnen se yon radyo entènasyonal. Eben, Le mond ap swiv nou la. Avan nou rive sou rezon an, e, bon, moun ki nan antouraj ou, ki konn fanmi an, konnen ke ou pa t nan danse kole avèk premyè dam nan, donk madam Martine Moïse. Jiska prezan. Jiska prezan. Ah, kòrèk. Donk ou pa janm gen rapò, Non, men ki rapò nou pa byen menm, nou pa byen menm. Non, non, ditou, nou pa gen rapò, pa gen koze Men konsa. Aprè asasina, èske nou pa janm pale? E nou te pale nan antèman an, epi li mande m kisa m konprann, kisa m panse, m di, m pa pral sonje anyen nan Jovenel. Ditou, ditou. Swa pase, labitid, bagay non. Men sèl bagay ki genyen, ki di, sa ki tiye misye a, w ap pral kreye yon mwayen pou rejwenn li. Se kominikasyon, se sa k tiye misye. Misye te manke kominike a fanmi l, a zanmi l, a afè l, moun li. Ou konprann? Se yonn nan rezon ki fè misye mouri yon wòch pa tire. Si se Martelly, mon frè, Pòtoprens t ap kraze. Wè. Paske Jovenel Moïse pa t gen alye. E l pa t gen fanmi tou. Se sa k te nan tèt Martine. Yeah. Donk, selon ou menm, selon ou menm, premyè dam nan pa t konsidere fanmi Jovenel? Ditou! Imajine ou pa gen yon moun nan ras mwen ki gen bonjou a Martine. Sa w di m la a? Oh yeah, kòrèk. M pa sonje sa. Gwo dèk ou fè la wi. Non men m pa sonje sa. Pa gon moun nan fanmi Jovenel? Si l gen kominikasyon a yonn nan moun, y ap fè kachotri. Paske mwen m pa konnen l. E Mariel, sè w la? Non, li New York, yon moun. Li pa gen rapò a Martine Moïse? Ah non, ditou. Pa gen bagay konsa. Se gwo deklarasyon w fè la nan maten Sa k gen la, se pou m di l pou lemond tande. Paske sa m sonje, gen prezidan Kennedy ki te asasine. Gon frè l ki te disparèt aprè. Oh! Donk ou panse sa te ka, sa ka rive w? Sa kapab rive m. Oh! Oh yeah. Ou konprann? Gabriel Moïse! Moun k ap gade Maten Gwo deklarasyon w fè la wi. Kòrèk. Moun k ap gade Maten Deba e ki ap swiv emisyon an trè byen. Èske w konn sa sa vle di sa w di a la a? Eseye byen gade m, paske nou gen dwa pa wè m ankò. Sa k fè w di sa, Gabriel Moïse? Ah monchè, pa jwe monchè. Laverite rete laverite. Si w swiv, gen 2 moun ki t ap pale laverite sou latè. Yo tou 2 mouri. Se Jezi ak yon lòt ki te di latè è wond kòm yn boul, yn oranj, sesi sela. Epi yo tiye misye. Yon syèk aprè, yo vin reyalize Galile te di laverite, yo drese yon bis misye epi yo fè yon plas piblik pou li. Donk ou panse ke kòm frè Jovenel Moïse, yo kapab elimine w? Ah m nan liy nan. Ok. E ann fon ti pale rapidman. Gwo koze. Vous écoutez Matin Débat. Ici Matin Débat. Jovenel Moïse pa kite byen pou fanmi an. Bon pratikman, li mouri kite byen pou madanm li ak pitit li daprè mwen menm. Gade yon istwa. Non men se sa, sa w wè a se sa. Kòmsi Jovenel Moïse pa kite anyen pou fanmi an, kòm byen. Si l kite m pa konnen. Li pa kite anyen pou ou menm? Pou mwen non. Li pa kite, li pa kite yon pawòl, yon papye, yon kote, testaman? Li kite papye pou madanm li, pou yo li, pou yo ekri. Paske m ap di w sa k laverite. Martine konprann tout moun se djèdjè. Sa w di m la? Non, non, ou pa ka pran tout moun pou djèdjè, mon frè. Martine Moïse panse tout moun se djèdjè. Ou fin antere mari w, pa gen pwoblèm, ou antere mari w, tout moun vin nan antèman. Ou konprann? Epi ou pa janm di moun pèsonn anyen, vandredi a m tande Martine a minwi la rantre lakay bòs Etienne nan. L al nan afè jèb, flè, bagay sa, sa siyifi kisa sa siyifi? Fò akonpaye de yon manm nan fanmi nan pou al kote, pou al kote frè yo antere. Kote sa m pa ka di la? Koute, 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 pou tout moun k ap tande la ki dwe konprann sa k ap pale a. Lè w di l antre nan jèb flè bòs Etienne, e sa w di? Lakay bòs Etienne. Kiyès ki bòs Etienne? Papa m, papa m. Ok. Yeah. Ou pa gen dwa al rantre lakay moun yo san pèsonn moun. Sa pa fèt. Donk li debake san San pèsonn moun. okenn fanmi pa konnen. Mwen menm m pa konnen pèsonn moun nan fanmi pa rele m nan telefòn pou yo di m. E yo pa konnen tou. Lè m rele yo, non, yo pa janm okouran de sa. E bòs Etienne se papa w? Oh yeah, kòrèk. Donk lakou a se lakou papa w? Wi, lakou papa m. Papa m antere yon bò, Jovenel Moïse antere yon bò. E si w gen pou antere, w ap antere yon lòt bò? Non, kav la gen plizyè plas. Wi. Ou konprann, sa se sa m konnen. Si m pa dò, si m pa mouri nan lanmè. Ou konprann? Gabriel Moïse, kijan w viv? Bon, m ap viv nòmal, daprè mwen menm. Paske m te gentan aksepte viv konsa. Men, foto w. Vous écoutez Matin Débat. Se nan foto tankou tout moun wè Jovenel mouri? Wi, se jiska prezan daprè mwen menm misye pa mouri. Sa w di m la? Oh, kòrèk. Pou ou menm Jovenel Moïse pa mouri? M pa wè l nan mòg, m pa wè l nan sèkèy, m pa wè anyen, m pa ka di veri, m pa ka bay manti. Se laverite pou m bay. Isi, Maten Débat! Vous écoutez Matin Débat. Nòmal ki la. Se pou lemond konnen sa k ap pase a, sa l ye. Donk ou menm kòm frè Jovenel Moïse, se nan foto a ou wè l tankou tout moun wè l. Jan tout moun wè l la. Ou pa janm wè l nan mòg? Menm, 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 menm. Ou pa konn si l te nan sèkèy? Ditou, ditou. Si l pa nan sèkèy? Men lè w wè foto, sa foto a di w? Monchè, sa mwen menm m konnen, lè w gen yon mò ki nan mòg, w ale, w al wè mò a epi. Ou kapab idantifye mò apati de yon ti bagay li te gen nan kò l. Wi. Yon bagay pèsonèl. Wi. Ou konprann? Foto dèyè tèt la pa t parèt paske yo t ap wè ti krèk la dèyè tèt li. Non, men sa k pase, men sa k pase. Men sa k pase. Mwen menm se gason, ou menm se gason tou. Wi, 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 wi. Marye. Wi. Ou gon bag nan men w toutan. Jovenel Moïse te gon bag nan men l? Toutan! Bag li nan men l. Oh! Ou konprann? Ou pa t wè mak la? Wi, men nan foto a pa gen bag non. Non ditou. Menm lè bag la sòti, fò gon tras blanch ki nan. Sa w di m la! M pa konnen si se laverite mwen m ap di la. Ya, ou konprann, se ke m bay li jan l ye a. Ou ka mouri vre wi. A m mouri monchè. Ou konprann? Ou pa bezwen fatige w, si w ka gade m, louko gade m, m mouri deja. Donk pou ou menm frè Jovenel Moïse, gran frè Jovenel Moïse, prezidan Jovenel Moïse, se nan foto menm jan tout moun wè Jovenel Moïse mouri. Ou pa wè l ni nan mòg, ni nan sèkèy, ni nan se foto ke w wè yo. Si w ap jije Jovenel Moïse te gon bag nan men l, bag maryaj. Ekoute, poko, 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 poko. Gon bagay k ap pase, gon bagay k ap pase la a. Gon bagay k ap pase la a. On moun ki zanmi Gabriel, ki tande l nan radyo a epi k ap plede rele l. Wi, pa gen pwoblèm. M konnen moun ap rele, moun ap rele. K ap plede rele l. Fèmen telefòn nan. Fèmen telefòn nan. Fèmen telefòn, fèmen telefòn. Men se yon gwo verite, ekoute, men se yon gwo verite ke w bay. Non, men se sa k fè m paske foto, foto men an. Jezikri te mouri pou laverite, Galile mouri pou menm bagay la. Donk foto men an pa gen bag la vre. E si te gen bag, yo ta retire bag la, fò l ta rete tras la. Tras blanch la. Ou konprann? Epi, sa, mwen, m klè. Ou klè sou sa? A, ya. Men afè bagay pye kraze, bagay. A, non, sa yo se istwa, monchè. Istwa! A? Istwa bagay. Gabriel Moïse! Bon, machin pa kraze nèg la, misye pa fè aksidan pou li kraze nan eta sa a. Ou konprann? Se ke, m ap di w klè, se 3 moun ki tiye Jovenel. Ann ale, ann avanse. 3 moun. Atansyon, atansyon, atansyon. Premye moun ki tiye Jovenel la, se moun ki te rekile misye de pwòp zanmi l, de pwòp alye l, de fanmi li. Ou konprann? Dezyèm moun ki tiye l la, se moun envestisè. Moun ki konpile ti kòb yo, òganize, yo peye. Twazyèm moun nan, se egzekitè. Pele pepe, pele pepe. Vous écoutez Matin Débat. Matin Débat. Ki premye moun nan ki elwanye l de fanmi l lan? Ou di premye moun nan? Premye moun ki tiye Jovenel Moïse la, se moun ki te rekile misye de pwòp zanmi l, ki te gen santiman pwofon pou misye. Yo rekile moun sa yo de misye. De fanmi l, zanmi l. De fanmi l, zanmi l. Pou l pa gen kontak ak fanmi l menm. Moun sa koupab. Moun sa koupab, wi. Oh non, men se li lojik. Pliske misye pa mouri a pèsonn moun. Dezyèm moun nan, se moun ki konpile, ki konpile ti kòb yo, mete lajan ansanm bagay, ki konpile, epi pou yo peye yon lòt gwoup moun. Twazyèm moun nan se egzekitè. Sa ye, hein? E sa l konprann. Men sa, n ap gade men prezidan la, efektivman, donk pa gen bag la. M gade m wè, m pa wè non. Ann gade pou nou, madam, mesye, sa se foto men prezidan an. Pa gen mak bag non. Gabriel Moïse, pa gen okenn mak bal la ditou, jamè. Mak bag. Men gon dwèt, gon dwèt ki gen. Pa gen mak bag. Non, men mak bag. Gon dwèt ki gen, ki gen koulè bagay la vrèman, ki fre. Pou ki vye telefòn sa a? Hein? An ba de bagay sa devan moun la. Pou ki vye? Pou, eskize. An, di a men prezidan, efektivman, pa gen okenn tras de bag. Jeneralman, e la yo ye, ou pa wè l. E pa gen bag ditou. Bon, Gabriel Moïse, ou fè de gwo deklarasyon maten an la wi. Pa gen pwoblèm, m ap pwofite di Martine Joseph Moïse pa al lakay Bòs Etienne nan san pèsonn moun pa konnen. Ou klè sou sa? Ah, m klè, m klè. Pa fè sa. Pa fè sa ankò. Mesaj a madam Martine Moïse, premyè dam de la République. Nòmal. Ki mesaj ou voye ba li? Pa mete pye l lakay moun yo ankò san yo pa envite l, san l pa di pèsonn moun l ap vini la. Pa fè sa. Ou di m la a? Isi, Maten Deba! Pa fè sa, pa fè sa. Madam, mesye, se pou listwa e laverite. Vu ke jodi a fè egzakteman 3 mwa, jou pou jou, Egzat, egzat. depi ke prezidan Jovenel Moïse, donk, asasine. Sa vle di gen pwoblèm nan fanmi an, hein. E pèsonaj n ap tande la a. Pa gen pwoblèm nan fanmi nan, misye mouri deja. E Louko, pèsonaj n ap pale la a se gran frè prezidan. Gran frè prezidan. Yon kesyon de jistis bagay k ap pale, sa se istwa. Jistis la se si Jovenel Moïse t ap leve, li pa ka leve se pa. Lajistis la pral òganize l pou l wè si l te kapab yon ti jan viktim, e pa viktim non, pini moun ki nan zen an dekwa pou yo pa asasine yon lòt moun menm jan ankò. Yeah, klè. Men apre sa se pa yon kesyon de jistis, jistis wa. Yeah. Kisa moun ap pral vin ba w kesyon de jistis pou yon moun yo rache nan eta sa a? Konprann? Sa sa sifi. Men w konvenki ke ou menm, pou ou menm Jovenel Moïse pa mouri? Daprè mwen menm, mwen m pa wè l. Se youn nan rezon ki fè m pa janm kriye. Kisa? Sa w di la? Non, men, m poko janm sonje dlo te soti nan je m, ni nan nwit ni lajounen, pou fòm de bagay aktivite sa a. Men pa janm kriye, apa ou menm sèlman pa janm kriye, Martine pa kriye tou non, timoun yo pa kriye tou. Se sèl Mariel ki te kriye. Yo kapab, yo degaje yo, yo chache òganize emosyon. Yo chache yo degaje, yo chache ti dlo. Yo òganize emosyon yo jan, yo òganize emosyon yo jan. Yo òganize emosyon yo jan. Vit pip! Gade yon maten deba mezanmi. Yo degaje, yo chache òganize emosyon yo yon jan. Chache dlo, bagay konsa. Non, definitivman. Èske w konnen ke se yon gwo emisyon nou fè jodi a? Zen pete lakay gran nèg. Jodi a se 7 li ye, jodi a fè Jovenel Moïse 3 mwa. Poukisa jodi a ou chwazi pale? Se paske jodi a fè misye 3 mwa. M aksepte reyèlman m p ap wè l. Donk tout, tout, tout avan ou panse w ap wè l ankò? M te gen enpresyon an. Paske pou ou menm li pa mouri? Men jodi a aprè 3 mwa ou aksepte ke w p ap wè l ankò? M kite sa. Gabriel, èske n ka di m swete w kouraj? Ah non, m pa bay kouraj monchè, m gentan genyen l. Deja? Oh yeah. E ou pare pou tout rès yo? Non men se mouri m pral mouri, sa m pral ri la, sa pou pare, ou ap pare pou yon bagay, bon m konnen m pral mouri. Gabriel, Gabriel, e ou se gran frè prezidan Jovenel, Yeah. E kanpay, ou te gen zanmi nan pouvwa a. Oh yeah. Ap, depi aprè lanmò a, ak kiyès ki te nan pouvwa ki bon moun Jovenel ke ou gen toujou gen kontak avè l? Monchè bon moun ki te nan pouvwa a, li New York kounya, li pa la ankò. Bon moun ki te zanmi m nan, li pa la ankò. Men kijan w viv? E se, e, ou pa gen anyen nan leta? Ou pa t gen kòb nan leta, chèk? Mwen nan ministè, kòman w viv? Non monchè, pa gen bagay konsa monchè. Bon chak tan, yo tèlman konprann, yo tèlman konnen sa yo fè a, chak tan w rive kote yonn, yo kouri dèyè w. Yo pa resevwa w bagay. An se konsa w ye la? Se te konsa, se konsa sa fèt. Donk aprè antèman la pa gen moun ki rele w tou? Non monchè pa gen bagay konsa. Leta ayisyen pa gen bagay konsa? Leta. Gon enstitisyon yo rele laprezidans ki nan yon peyi done. Wi. Chak grenn peyi gen laprezidans, gen jan yo trete fanmi prezidan. La fanmi prezidansyèl, trè byen. Men kòm Ayiti pa peyi Ayiti son kote l ye, m aksepte tout bagay. Wi. Men pa gen moun ki rele w, pa, pa, Non, m pa tande, m pa tande vwa moun konsa. M pa tande vwa moun ki nan gouvènman k ap rele Gabriel bagay. Non, non. Okontrè, menm lè m fè efò m ta rele youn menm nan telefòn, yo pa pran telefòn nan. Lè moun nan pran telefòn nan, yo di w, monchè, n a gentan wè. Ok. Asasina sa, kijan w konprann li, antre gimè, paske pou ou menm, Jovenel Moïse pa asasine, se nan foto tankou tout moun wè, yo di w ke prezidan an asasine, e sa w wè a pou ou menm se pa Jovenel Moïse. Men anfèt, sa ki la, selon sa w di yo, nou menm n ap entèprete l tankou se yon senaryo. Kòman w konprann senaryo sa a? M pa pral mete bagay konsa nan tèt mwen, m pa pral panse de sa ankò, Louko. Ok. Paske ou deja pèdi deja. Pèdi, pèdi nèt. Pèdi, pèdi nèt. Ok, fanmi an, konbyen manm ki rete nan fanmi an? Gen ou menm, Mariel, se konbyen nou ye? Mwen menm, Mariel, Elsie, Nanot, Yòl. Èske pawòl ou, pawòl ou di la maten an la, pou madanm Martine Moïse pa mete pye l lakou papa nou an? Se mwen menm ki di sa. Se pa pawòl, se pa pawòl nou tout? Se pawòl nou tout, daprè mwen menm. Oh, se pawòl nou tout? Yo, youn nan yo pa janm wè Martine tou. Se gran frè a. E se ou menm ki pi gran? Se 7 an m gen anplis Jovenel. Ok. E ou pi gran? M fèt an 61, misye fèt an 68. Ou pi gran ke yo tout? Non, non, tout lòt yo pi gran pase m. Yo pi gran pase w? Men se mwen ki gason. Men sa fè mwen di w ke èske pawòl pa w la se pawòl pa yo? Daprè mwen menm se pawòl pa yo. Paske yo, yo, yo pa wè, yo pa wè Martine, yo pa wè pitit Jovenel, yo pa wè pitit Jovenel, ou pa konprann anyen. Nèg la pa ka mouri pou l gen pitit li, pou timoun yo pa ka wè tonton yo, pa ka wè matant yo. Sa sa siyifi? Sa sa ye la, sa k gen la? E yon fanmi prezidansyèl. Yon fanmi prezidansyèl. Kanpay poko dekrete, tout moun se pete kouri, pete kouri, tribò babò, bagay se la istwa. Sa pa peyi, se pa peyi Ayiti a ye. Ebyen, ebyen sa w ap mande maten la, Gabriel? Non, li pa gen sa l ap mande maten an. M pa gen anyen ou ka ban m la k ap pral fè anyen pou mwen. Anyen pou ou, wè. M fin di sa m gen pou m di yo, si m mouri pita, m mouri pita. Men ou konnen ou ka mouri la. Oh, ya, ya, kòrèk. Louko, kèlkeswa peyi, kèlkeswa peyi, yon gran frè, yon frè, yon prezidan, yon frè prezidan, apre 7 mwa ki vin fè yon deklarasyon parèy, sa ve bokou dir. Non, non, oh. Se gwo deklarasyon di maten la, li pa maten la tout. Sa ve bokou dir. Ah, monchè. Ekoute, madam, mesye, se 3 mwa apre lasasina di prezidan Jovenel Moïse, e se premye emisyon nou gen avèk yon manm fanmi an, wi. Kòrèk. E m pa si, bon, Martine Moïse pale deyò, men Gabriel pale anndan li menm. Klè. Yeah. Mèsi anpil Gabo. Kenbe la. Pa gen pwoblèm. Mesye, bòn jounen. Pa gen.